gade ansanm de aksyon Maître Caleb Jean Baptiste mennen nan kad 7 fevriye 2021, nan siyen ak pwosè vèbal, konsta, asinyasyon, kote Camille Leblanc, Suzy Legros, Mèt Caleb Jean Baptiste fè pou anpeche yo te gade Yvkelda Brézil, moun ki te patisipe nan tantativ koudeta 7 fevriye a, ki pral abouti a asasina Jovenel 7 jiyè a. Lè m gade kòman yo te pote Mèt Caleb Jean Baptiste sou tèt pou jodi a, pou mwen menm moun sa yo ki t ap pote Mèt Caleb Jean Baptiste sou tèt, kòm Senyè, kòm Sovè. Chak kote k gon bagay se Mèt Caleb Jean Baptiste. Epi jodi a, pou pretandi milat Suzy Legros estime tout sa Mèt Caleb Jean Baptiste te fè ansanm avè l yo pa anyen, l al priyorize Yael paske Yael se grimèl, pou li menm se Yael ki sanble avè l, se Yael ki gen menm apatenans avèk li, se Yael ki gen menm ideyoloji avèk li, sa vle di Mèt Caleb Jean Baptiste te pèdi wout li e jodi a l deklare nou a la segond Caleb Jean Baptiste mande bawo l, mande pou ta pran sanksyon kont Mèt Caleb Jean Baptiste. Men sa ki enterese m nan kesyon sa a se m sonje aspè koperativ. Èske nou konnen gon pakèt milat ki mete yon seri de biwo anndan peyi a k ap ranmase lajan an kachèt san okenn estati legal? Ebyen, Madam Yael Durex se youn nan moun ki gen lajan yon pakèt malere, malerèz, ki gen de lajan ponya, de lajan eskont nan men yo. Madanm nan fè konprann li ka bay, li ka jwenn dola, li ranmase lajan an nan men moun yo, epi kounye a sistèm jidisyè, sistèm mafyozo k anndan peyi a ap pwoteje. Sa vle di, lè yo pran desizyon kont Caleb Jean Baptiste, se yon desizyon kont tout moun ki gen kòb nan men madam, nan men madam la mafya ke yo batize non, yo rele Yael. Ou tande non l? Wa, wa, bon non an, se wa wè l, lè l fin pran kòb la, wa wè l wi. Se lè l fin ranmase kòb la nan men moun yo, nan men ti, nan men malere ak malerèz yo, si w kapab, wa wè l. Yo menm yo tou bay ti tèt yo ti non sa paske yo konn se la yo ta prale, yo tou bay ti tèt ti non, ti sounon sa, yo di Yael. Yael yo wè w. Si mèt, mèt, m tande yo ap di mèt Caleb Jean Baptiste arete. Non, mèt Caleb Jean Baptiste pa arete Yael. Mèt Caleb Jean Baptiste antan k avoka ou ansanm davoka, yo fè demach pou ke lajistis mete kòd anba kou kriminèl ansasen san fwa ni lwa yo. E lè l konn reyalite peyi a, paske mwen menm k ap pale avèk nou la a, gen de kriminèl notwa ke lajistis ban m manda damne kont moun yo. Manda yo pa ka egzekite paske moun yo gen non. Mèt Caleb Jean Baptiste pa foug militans politik li, li konn ki estrateji pou l mennen, ebyen l mennen estrateji, li pèmèt ke lajistis arete madanm nan. Jodi a, etan done ansanm de moun ki nan yon seri de enstitisyon nòb, paske lè n pale Bawo de Pòtoprens, se yon enstitisyon nòb. Lè w ta di Federasyon dè bawo de Pòtoprens, se ta dwe yon enstitisyon prestijye, yon enstitisyon nòb. Moun ki ta dan l ta dwe dè noblès. Moun ki ta dan l ta dwe enspire de moralite. Moun ki ladan l ta dwe enspire konfyans. Men nou konnen, gen de bagay m pa di. Se avoka m ki di m pa di yo. Gen de bagay k ap pase, ke se o nivo bawo Pòtoprens, ke se o nivo la federasyon de Pòtoprens, moun k ap dirije. M gen de dosye de moun sa yo, si m ta lage l, se la repiblik. Se swa yo ta touye m oubyen la repiblik fè m. Kòm kounye a tout moun sanwont, tout moun sanwont, bagay la ap pase inapèsi. Madam Suzy Legros, batonye lòd dè zavoka de Pòtoprens, li nan tèt bawo a. Se pou yo toufe dosye Monferrier Dorval la wi. Yo kenbe madam Suzy Legros paske Dorval, Monferrier Dorval, ansyen avoka m, rive fè yon resansman andedan bawo de Pòtoprens, prè de 300 avoka pa gen lisans. E se de moun ou pa ta, se de moun ou pa ta swete, se de moun ou pa ta atann. Si w kwè m manti, ou ka mande Camille Leblanc sa m ap di nou an. Nou ka mande yon pakèt moun. Nèg yo di si yo kite bagay sa a soti, yo p ap ka, li p ap ka repare. Yo antann yo, yo tiye Dorval. Epi yo di y ap fout Jovenel pot chay la. Epi yo menm kote a mete yon òganizasyon kanpe, yo di yo nou se Dorval. Men se moun Dorval yo ki tiye Dorval. Paske mwen menm k ap pale avèk nou an, le 26 out, mwen pote yon plent nan bawo Pòtoprens pou m di men menas avoka m ap sibi. An palan de mèt Dorval. Yo tiye Dorval le 28. Èske n konnen bawo a pa janm tande m jiskaprezan? Pa janm rele m pou l di m, kòm ou te depoze yon plent fòmèl, si w ka vin depoze yon plent ekri, ou angaje w poze yon plent fòmèl, sa vle di se paske w gen dè endis. Ann al gade, ann al gade sa misye, sa Rosemon gen kòm enfòmasyon ki fè l ka depoze yon plent le 26 out epi avoka pral mouri le 28. Gen de lòt avoka, de plent depoze nan bawo a. Avoka, moun yo ap moute desann. Bawo a pa janm reyaji non. Kont avoka sa yo pote plent kont yo nan bawo. Bawo a pa janm reyaji. Alòske bawo a reyaji a la segond pou Yael paske Yael gen 2 milyon dola ameriken nan men l. Ebyen se tann yo gentan tann yo pou yo manje lajan malerèz yo ki nan men Yael la, epi yo di y ap manje avoka a, depi yo manje avoka a moralman, politikman, yo manje mèt Caleb Jean Baptiste ki pi cho a, lòt avoka yo pral kraponnen, epi yo menm yo pral antre anndan bawo a, yo pral kache, yo separe lajan moun yo. Se pou yo separe lajan moun yo ki fè w wè Sizi Logro mete nòt li mete deyò a kont mèt Caleb Jean Baptiste.